Ay. Bon, sa se dezyèm videyo nou nan menm paj la. Ok. So, nou gen yon lis mo ke mwen ba nou. Mwen pa prè vrèman ba nou pwononsyasyon mo sa yo youn apre lòt, men lè nou genyen de egzèsis ke n ap fè, m ap fè de egzanp kote m ap itilize mo sa yo. Epi nou menm, nou pral chèche mo yo nan lis yo pou nou kapab familyarize nou avèk mo yo. Ok? So, lè nou desann nan premye kote egzèsis nou ye an, nou gen kote ke nou, m pale avèk nou de kesyon nan lang, mo ki gen rapò avèk kesyon. Kòm mwen di nou, il faut que dès le début nou kòmanse familyarize nou avèk mo ki pale de kesyon nan lang nan, sètadi ke pou mo ke w kapab itilize pou poze kesyon. Paske nou konnen Ayisyen renmen poze kesyon anpil, pa vre? So, nou gen mo kiyès. Kòman w di kiyès an anglè? Ou di who, who. Hein? Kiyès, who. Kòm egzanp, nou gen a di, who is there? Kiyès ki la? Pa vre? Epi konsa, avèk chak mo yo, m ap fè yon egzanp avèk nou, pou nou ka familyarize avèk. Nou gen kisa? Nou di kisa? What? Kisa? What? What did you say? Kisa w di? What did you say? Kisa w di? Kisa w fèk di la? Alò, si nou ta di mo a mo, paske nou di did, nou pa di do, nou di did. What did you say? Kisa w fèk di la? What? Kisa? Apre sa, nou gen kòman. Kòman se how. How do you do this? Kijan w fè sa? How do you do this? Kijan w fè sa? Ok? Nou gen kijan, se menm bagay la. Kòman, e menm bagay la. Kijan, kòman, nou konnen kreyòl, se menm bagay la, pa vre? Nou di an anglè, how. Apre sa, nou gen kibò. Kibò, se where. Where. Where are you? Kote w ye la? Where are you? Ameriken, black Ameriken ap di w, where you at? Hein? Ki pa tèlman bon anglè, konprann? Men si w nan zòn black Ameriken, w ap pi souvan tande, where you at? Kote w ye la? Men nòmalman, anglè a se, where are you? Where are you? Ok? Kibò, where? Apre sa, nou gen kilè, when. Lè moun nan di, when are you coming? Kilè w ap vini? When are you coming? When? Kilè w ap vini? When are you coming? Apre sa, nou gen poukisa. Poukisa se why. Why? Why did you do that? Poukisa w fè sa? Why did you do that? Why? Ok, so nou pase tout mo yo, nou gen kiyès, kiyès se who, kisa, kisa se what, kòman, kòman se how, kijan se menm bagay la, how, kibò, kibò se where, kilè, kilè se when, poukisa, poukisa se why. So, nan chak mo sa, m ba nou yon egzanp an pasan pasan, konprann? Rapidman. Apre sa, nou gen nan lis ankò, nou gen yon lis mo ke m ba nou pou nou ka aprann ladan yo. Konprann? Epi nou kontinye. M ap chèche kote m ta ka fè kèk ti egzèsis avèk nou. Ok, nou rive pi ba, nou jwenn nan kote nou mwen make, mwen se Ayisyen, pa vre? Sa vle se konjige vèb se an, pa vre? Mwen se, ou se, li se. Nan lang pa nou an, nou toujou di se, pa vre? Ni pou mwen menm, ni pou ou menm, ni pou li menm, ni pou nou menm, nou toujou di se. Sepandan, an anglè a, ou di mwen se Ayisyen, I am Haitian. I am Haitian. Ou se Ayisyen, se you are Haitian. Li se Ayisyen, se he is oubyen she is Haitian. Nou se Ayisyen, se we are Haitians. Ou se Ayisyen, wi. Nou se Ayisyen, nan lang nou osi, konplike pafwa pou pou pèsòn sa, la deuxième personne du pluriel, se you are Haitians. Wè? Li ka yon ti jan konplike nan lang pa nou, paske nou di nou ni pou lè nou mete tèt nou, ni lè tèt pa nou pa ladan. Sepandan, nan lang anglè a, li fè yon diferans. Konprann? Lè tèt pa w pa ladan, ou pa ka di nou ankò. Ou anplwaye you. Konprann? Men lè w ladan tou, ou di we. Konprann? An anglè a, we. Ou konprann sa m di w la, pa vre? Apre sa, n ap pale de lòt moun kote nou pa la, se they. Nou wè bagay sa deja nan premye videyo a. Yo se Ayisyen, se they are Haitians. Ok? Apre sa, nou genyen lòt mo pou nou aprann ankò, pi ba. Pi ba. Ok? M fè yon ti repetisyon pou nou avèk sa. Mo pou aprann, hello, se hi. Bonjou, good morning. Bon aprèmidi, good afternoon. Bòn nwit, good night. Di mesye, se sir, Mister, sir. Madam, se Missus. Madmwazèl, se Miss. Wi, se yes. Non, se no. Ok? Apre sa, nou gen yon ti konvèsasyon. Nan ti konvèsasyon an, nou gen Maria avèk Pierre ki rankontre, yo fè konesans. Maria di, "Good morning." Pierre reponn li, "Good morning, my name is Peter." Epi Maria reponn ankò, li di, "I am Maria. It is a pleasure." Epi m ap di nou dezyèm fwa, "Good morning." Se Maria ki pale. Pierre reponn, "Good morning. My name is Peter." Epi Maria reponn ankò, li di, "I am Maria. It is a pleasure." Apre sa, nou gen vèb genyen. An anglè, se to have. Ok, so genyen, mwen genyen, se I have. Ou genyen, se you have. Li genyen, he oubyen she has. Nou genyen, we have. Ou genyen, kote ke se plizyè moun, di you have, ankò menm jan avèk dezyèm pèsòn sengilye an. Apre sa, yo genyen, se they have. They have. Ok? Apre sa, nou gen yon dezyèm konvèsasyon ankò. Dezyèm konvèsasyon an, se kote Maria di, "Hi, Peter." Li te konn Peter deja. Fwa sa, li tou itilize non an. "Hi, Peter." Pierre reponn, "How are you, Maria?" Maria di, "Fine, thank you. I have two dogs, and you?" "I only have one. Are you Dominican?" "No, I am Bolivian. And you?" "I am Haitian." So, fwa sa, m pa repete chak fwa ki moun ki di, ki moun ki di, men w ap swiv avèk mwen nan pati anglè a, kote ki gen ti brakèt yo ankadre yo a. M tou di yo, m pa di ki moun ki di kisa. Bon, alò, si w ap swiv avèk mwen, ou wè li. M ap repete l yon dezyèm fwa. Hi, Peter. How are you, Maria? Fine, thank you. I have two dogs. And you? I have only one. Are you Dominican? No, I am Bolivian. And you? I am Haitian. Ok. Apre sa, nou gen yon ti lis la tou piti ke mwen mete antre brakèt. Se yon seri de mo ke ou ta sipoze konnen, paske yo trè kouran, yon seri de ti short, ti fraz kout, ou ta sipoze konnen. Se kesyon yo ye tou. Donk, ou jwenn avèk yon moun k ap poze w kesyon sa yo, oubyen yon moun k ap poze w kesyon sa yo tou. Trè kouran pou sa rive. So, n ap li yo. What's your name? Where do you live? How old are you? Where is the bathroom? Who is your friend? How much it is? What do you think? Ok, m ap di nan dezyèm fwa. What's your name? Where do you live? How old are you? Where. Where is the bathroom? Who is your friend? How much it is? What do you think? Okay. Ok. Apre sa, yon dènye lis nou genyen anba, ke nou pa mete antre brakèt li menm, men m ap di l avèk nou kanmenm. Se mo de ou menm pèsonèlman. Pa vre? Tankou si w vle di mwen grangou, mwen swaf, mwen cho, si w ap swiv avèk mwen, mwen pa p repete mo kreyòl la. M ap sèlman di bò angle a. I am hungry. I am thirsty. I am hot. I am cold. I am sleepy. I'm sad. I am happy. I'm tired. I am sick. I am worried. So, sa konkli dezyèm videyo ke nou gen sou premye paj nan kou a. Ok? So, n ap kanpe la. Pou next videyo a, nan lòt paj k ap vini pi devan.